Salut zanmi m, salut Facebook, salut YouTube, kòman nou ye? Ebyen zanmi m, mwen pase pote yon nouvèl pou ou zanmi m. E m konnen ke ou t ap tann sa, pa vre? Ou t ap tann li. Ebyen zanmi m, nou vin fè w konnen ke nan moman sa la, ou menm ki bezwen biyè de Sendomeng a Brezil, ebyen nou kapab fè w jwenn sa rapid rapid. Ok zanmi m, san bat je, san leve pye w, nou kapab fè w ou jwenn sa. Ok zanmi m, ebyen anvan ke m antre nan tout lòt ti detay yo pou m esplike w, pou m ba w tout lòt ti enfòmasyon yo, m ap di w ke pa bliye, si w potko abòne avèk chanèl nou an, fè sa kounya zanmi m pandan ke w ap gad videyo sa la. Ok, nou gen pa bliye nou gen chanèl nou ni sou Facebook, ni sou YouTube. Pa bliye non chanèl nou se Jameson Jean Louis, ni sou Facebook, ni sou YouTube. Ok zanmi m, e pa bliye si w bezwen pale avè nou, ou kapab fè kòmantè a. E si w ba nou like la menm, ebyen w ap fè kè nou kontan nèt ale. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, m ap di w ke biyè nou gen nan moman sa yo la, nou gen biyè pou mwa out la, pou mwa septanm, pou mwa oktòb, pou novanm, e pou tout dat ke w ap gen bezwen an zanmi m. Ok zanmi m, e n ap di w, n ap fè w konnen ke nou p ap pran anpil kòb nan men w, ok? Nou p ap fè menm jan avèk kèlke ajans k ap pran anpil lajan pou yo kab achte yon biyè pou yon moun. Ebyen nou n ap ba w sa sou de ti chèz e byen rapid e pou yon ti kras monnen. Ok zanmi m? Ebyen zanmi m, e n ap toujou di w ke se plezi nou sa pou nou kapab pote bon sèvis pou ou zanmi m. Paske se sa ke nou vin fè, nou vle ba w yon bon sèvis, nou vle rann pitit vin jwenn manman, e nou vle jwenn, nou vle fè manman vin jwenn pitit. Ok zanmi m, se travay nou sa, e pa bliye ke nou renmen pèp nou an anpil, ebyen se poutèt sa ke n ap travay, e n ap fè seri de bagay pou nou kapab rann pèp nou an, e pèp nou an, bon m ka di pèp frè m yo, e m ka rann yo ere. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, se sa ke m te pase m vin di w, e m ap fè w konnen ke si w ta bezwen lòt bagay tou, ebyen ou ka toujou kontakte nou. Ebyen men nimewo nou la sou videyo a la, ou kapab wè li. Ebyen si w ta bezwen biyè pou Sendomeng a Brezil, de Sendomeng a Brezil, ou ta bezwen biyè pou mwa out oubyen septanm, m pa konnen pou mwa sa la, ebyen se just kontakte nou e rele nou sou nimewo sa ke w ap gade a la, zanmi m, epi n ap fè w jwenn sa rapid rapid. Ok zanmi m. Ebyen zanmi m, se tout sa ke nou te pote pou ou. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, pa bliye pataje videyo a, pataje l silvouplè, e kite ti grenn like la pou nou, e si ke ou gen bagay ou anvi di nou, ou kapab fè kòmantè a. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, rete branche, rete branche pou kapab jwenn plis enfòmasyon de sa ke nou genyen pou nou lage. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, nou pral kite w pou yon lòt videyo zanmi m. Ok zanmi m, ebyen rete pou pwochèn videyo ke nou pral lage pou ou a. Ok zanmi m, se travay n ap travay, e se sa ke n ap fè pou nou kapab rann kè frè ak sè nou yo kontan. Ok zanmi m, ebyen rete branche a la pwochèn videyo. Ok zanmi m.